pas louer le travail de Luis Enrique. Vini nan yon ekip foutbòl kote se te bling bling, ke bling bling, epi misye chanje bagay yo. Lè Mbappé prale, tout moun ap di, kèt, èske PSG ka jwe san Mbappé? Dayè, byen avan Mbappé ale, tout moun, Habib Beye, prèske tout obsèvatè yo nan tèt yo, p ap gon PSG san Mbappé. Li di non, li prefere 4 jwè ki ka fè 12 gòl ke yon jwè ki ka fè 40 gòl. A la fen de la journée, ou wè l vrèman, ekip lan vin pi bon. Li rive konvenk chak grenn jwè foutbòl ke se ekip lan dabò. Ça n'a pas été facile pour Luis Enrique. Ce n'était pas un long fleuve tranquille. Paske sou do l te gen laprès. À un certain moment, relasyon l avèk laprès te degrade. Poukisa? Paske yo te anpeche l travay. Men li gen yon trè gwo karaktè. E avantaj ke l t al genyen tou, se le fè ke bòd lan fè l konfyans. Yo kwè nan misyon l lan, nan vizyon l lan. Paske lè w ap tande misye nan yon konferans de près, w ap wè misye diferan de yon pakèt bann lòt coach, paske sa l ap di yo, yo diferan. Jan l wè vi an diferan. Misye kanpe avan match la jwe, li di w pa gen okenn ekip ki pi bon ke nou nan Lig dè Chanpyon. Ou menm ou ka rele sa awogans. Li menm se pou li se konfidans. Mentenan, lè misye ta pral gen pou l fè chak jwè respekte pwojè sa, gen yon peryòd li oblije met Dembélé sou ban. Laprès ap grense dan, se te pa nòmal. Li pa konvoke l ditou. Paske fòk li te ba l yon leson, fòk li te montre tout rès jwè yo tou, men kisa m ka fè avèk yon kad, m ka fè l avèk nou tou. E se la a, nou pral klè sou sa, ke yon coach li bezwen direksyon l lan. Si w pa gen direksyon an avè w, gen de desizyon w pa ka pran. Xabi Alonso pa t gen direksyon avè l. Xavi Hernandez pa t gen direksyon avè l, byen ke Xavi il n'était pas en guerre ouverte avec ses joueurs. Men kounya la, jodi an gon bonm ki tonbe. Yo fè w konprann ke Bellingham avèk Valverde goumen nan antrènman, e m di Bellingham, sorry, Valverde avèk Tchouaméni goumen nan antrènman. Yo fè w konnen ke gen prè de 6 jwè ki pa adrese Arbeloa la pawòl. Yo fè w konnen ke gen yon pakèt jwè Real Madrid ki pa pale yo youn ak lòt. Kisa k fè sa? Sibitman, kisa k pase? Sa pase paske genyen Florentino Perez ki pran jwè foutbòl li yo pou wa. Li trete yo tankou anfan wa. A nou wè k ap bay rezilta, nou pa vle jwe pou coach sa, fine. N ap voye misye ale. N ap pran lòt. Lè w gen yon ekip, mwen m toujou ap pran egzanp Arrigo Sacchi an. Berlusconi, misye desann nan vestyè aprè yon match, li di jwè yo konsa li kapab voye yo ale youn aprè lòt. Tout sa Arrigo Sacchi di se sa. Depi w pa genyen direksyon dèyè w, gon pakèt bagay ke w pap ka fè. Li te fasil pou Luis Enrique kèlke pa tou, paske se sa k fè, se sa k fè m toujou pran le swen pou m di nou ke ce succès, ce succès, cette réussite, ce n'est pas seulement l'œuvre de Luis Enrique. Men tou se èv tout antrenè k pase yo ki te echwe yo. Men se echèk sa yo ki vin, se tankou se puzzle yo ki t ap rasanble. Poukisa m di w sa? 5 ans de cela, Luis Enrique t ap vin nan ekip sa, ou ankò 7 ans de cela, li t ap vin nan ekip sa, li pa t ap genyen kat vèt pou l fè sa l vle. Paske PSG, li te ankò yon ekip ki t ap chache l. Li te ankò yon ekip ki te dans les paillettes. Li te ankò yon ekip ki te bling bling. E li te bon pou li tou, paske li mete tèt li sou map la konsa. Li rive gen anpil fanatik konsa. Li fè sa Real Madrid fè a nan konbyen ane? Li menm li fè l nan prèske 10 an. Fò bat bravo pou sa. Rekritman li yo te trè entèlijan. Li rekrite jwè nan prèske tout peyi kote yo pi renmen foutbòl yo. Li pran megastar yo. Lè l depanse kòb sa l pran Neymar. Ou menm ou wè yon kòb ke l depanse. Ou menm ou wè Neymar ki pa pran Lig dè Chanpyon. Men w pa konprann ke li achte dè milyon de moun an achtan Neymar. Li achte zye dè milyon de moun. Paske fò al gad Neymar k ap jwe ki kote? Nan PSG. Men mentnan, lè mesye yo fin gen tout moun sa yo, avèk Payet tout sa, rezilta pa ka vini paske jwè yo se dè star ki gentan nan pre-retrèt. Yo pa tande antrenè vre. A la fen de la jounen, kisa w ka fè? Yo pa defann foutbòl modèn nan, depi w pa defann ladan l, ou pa ka chanpyon. Pa gen okenn ekip ki ka chanpyon san kouri. Kisa k vin pase? Direksyon an pran konsyans avèk se jwè la, nou pa ka espere anyen. Paske a la fen de la jounen, jwè sa yo, yo pa wè ekip lan vre, se kòb la yo vin fè, se tèt yo yo wè. Maintenant, il faut se concentrer sur l'effectif, sur l'équipe. Il faut recruter autrement. E se pi bèl bagay ki te ka rive mesye yo, met men sou Luis Enrique. Men li te pi fasil pou Luis Enrique pou l enpoze ritm li. Paske, quelques années de cela, Luis Enrique pa t ap ka mete Verratti deyò nan ekip sa, menm si Verratti t ap fimen sigarèt chak jou. Li pa t ap kapab. Li pa t ap kapab paske Verratti te reprezante youn nan pi gwo aksyon klèb sa a. Gen anpil coach ki pase ki pa reyisi nan yon ekip, se pa e pa kotche yo pa konn kotche. Se pa ide yo pa genyen, se pa fò yo pa fò. Yo pa gen direksyon an avè yo.